Bonjou, bonswa, e kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Donk, se toujou chanèl pa w la, Info du Monde GC. Donk, se ribrik pa w la ki antre lakay ou, ki se ribrik motivasyon. Donk, nan ribrik motivasyon jodi a, nou pote yon konsèy pou ou. Konsèy sa mwen pote pou ou a, mwen swete ke ou analize l byen epi w ap wè sa m di a se reyalite, se yon konsèy pou kapab mete an aplikasyon pou w kapab chanje fizi w depol. N ap pran yon poz, n ap tounen touswit pou n kapab pote ribrik la pou ou. Nou retounen donk pou n kapab pote ribrik la pou ou. Men avan, m ap remèsye chak moun ki abòne ak chanèl la, ou menm ki abòne nou nouvo, nou di w mèsi e nou di w p ap regrèt. Rete konekte ansanm avèk nou, w ap jwenn de bon bagay sou chanèl sa. W ap jwenn enfòmasyon, w ap jwenn fòmasyon e w ap jwenn de ribrik k ap ede w nan lavi. Aprann fè diferans ant pèdi tan nan yon relasyon e gen pasyans. Gen moun ki ap pèdi tan nan yon relasyon ki panse se pasyans li genyen. Men non, imajine w gen 10, 15 an renmen ak yon moun epi li pa janm fè oken dyalòg de pwojè kòman e demen nou ap ye, ki preparasyon e n ap fè. Alò, ou panse se pasyans ou gen nan relasyon sa? Non, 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 non. Se tan w ap pèdi. Aprann fè diferans la. Gen pèdi tan nan relasyon, gen pasyans. Analize byen pou w wè èske se pasyans ou gen nan relasyon an oubyen èske se tan w ap pèdi. Si w wè se tan w ap pèdi, chanje fizi w depol. E si w wè se pasyans lan ou wè ou genyen e ou santi vrèman pasyans lan ap pote fwi, rete la. Men sèl sa m vle fè w konnen, aprann fè diferans sa yo. Paske anpil fwa, gen moun ki ap pèdi tan pou otan yo panse se pasyante y ap pasyante. Mèsi dèske ou te pran ti tan sa pou te kapab koute m. Donk, mwen espere ke ou kapab mete sa an aplikasyon. Epi, donk, l ap sèvi w. Si ou renmen ti ribrik sa, pa ezite kite yon like pou nou. Epi, di nou sa nan yon kòmantè. N ap kontan pou n kapab vin reponn ou. E n ap toujou kontinye pote de ribrik pou ou k ap sèvi w, k ap ede nou avanse mye. Babay, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo.